Mwen di w sa pou w ka konprann ki fanm ki kanpe devan w nan. Lè ke mwen di mwen pral goumen pou yon bagay, ou pa bezwen pè, m ap jwenn li. Mwen vle fòme yon mouvman. Mwen vle rasanble fanm a gason vanyan ki wè menm jan avè m, ki panse menm jan avè m, pou pouse yon ajenda ki pral benefisye tout vil la. Lè manman m a papa m te vin isi, yo pa t pale anglè, yo te oblije al fè tout kalite travay pou siviv. Granmè m t al jis Immokalee al keyi tomat anvan li te vin citizen. Pa gen yon pwoblèm ou ka di m ke yon moun genyen ki vini isi pou m di, oh, sa se pa pwoblèm pa m. Li fè m sonje granmè m, li fè m sonje papa m, li fè m sonje manman mwen. Kisa m pral fè pou nou kòm majistra vil North Miami? Nou gen yon vil san accountability. Sa vle di moun nan fè yon bagay la, li pa fè nou byen, pa gen yon moun ki pou mande l kont. Premye bagay m pral fè, mete accountability nan vil North Miami. Pou nou jwenn meyè vi ke nou bezwen nan North Miami an, fò nou asire nan moman sa, nan ane de istwa 2024 la, nou eli kandida ki wè nou, ki tande nou e ki pare pou travay pou nou. Non mwen se Naomi Esther Bléville. Si nou ban nou chans lan, ou ban m chans lan pou majistra, I guarantee you, you will not be disappointed. M ap travay pou ou, m ap travay pou pitit ou, e m ap travay pou pitit pitit ou. Paske travay mwen pral fè a, se pa sèl pou nou. Mwen menm m gen yon ti pitit 7 an ke mwen vle 20 an de sa, 25 an de sa, pou l ka fè North Miami a home, non sèlman pou li, pou madanm li, a pitit pitit li.